Entènasyonal ajanten ki ap evolye sou koulè Atletico Madrid, Julien Alvarez oubyen Julian Alvarez, li deklare yon sèl objektif, pa gen wout pa bwa, se ale obou. Atakan Atletico Madrid la espere pote Albiceleste a vè yon dezyèm tit mondyal konsekitif ann Amerik di Nò. Anpil bagay kapab chanje nan 4 an alapwòch de Mondyal Qatar la. Julian Alvarez te yon senp ranplasan nan efektif Lionel Scaloni an. Li t ap itilize l prensipalman kòm doublure Lautaro Martinez, avansant si presye a 1 an pli to nan tit ke yo te pran nan Copa America a t ap tann lè pa l la. Chans li an, seleksyonè ajanten an Lionel Scaloni ta pral ba li l nan twazyèm match de gwoup kont la Pologne, li te make dezyèm gòl lan, Alvarez te genyen plas li depi lè a e li te pral make konpetisyon sa a de anprent li. An 2026, Julian Alvarez ak Lautaro Martinez fè toujou pati nan kontenjan syèl e blan yo. Premye a fè pati des cadres de l'Atlético de Madrid, dezyèm nan se yon ikon nan Inter Milan. 2 mesye sa yo ofri donk ak seleksyonè yo a yon opsyon de chwa o pòst davansant lan. Men depi 2022, se li menm ke yo rele La Araña, l'araignée, donk ki chanje de stati, venkè nan Lig dè Chanpyon de l'UEFA an 2023 avèk Manchester City, li dezòmè yon bitè rekoni an Ewòp. Li pa ayè enpoze l kòm yon pilye nan sistèm jwèt Ajantin nan, de pa de kapasite pou l konbine, agresivite nan pressing ni e efikasite l genyen nan dènye jès yo. Donk atakan Colchoneros la, ki te donk totalize 4 gòl nan Qatar 2022 a, devwale anbisyon l pou Koup du Mond FIFA 2026 lan nan yon entèvyou eksklizif ke li akòde avèk la FIFA. Nimewo 9 la evoke rèv li, anbisyon l ak tout sansasyon ni nan apwòch konpetisyon rèn sa k ap genyen pou vini la. Misye di konsa, avèk Lautaro, nou alafwa konkiran e koekipye. Se yon plezi pou mwen menm, ka kant nou ansanm sou teren an, nou antann nou byen. E nan rès tan yo, nou swete ke lòt yo kapab o tòp pou byen ekip foutbòl la. Sa pral kreye osi yon emilasyon ki ap ede nou pwogrese an pèmanans. Se yon fenomèn ke nou kapab wè nan tout ekip yo. Konkirans lan li pafwa rid, menm si li sèn. Tout moun genyen se prensipal objektif la, daprè sa atakan Julian Alvarez fè konnen. Yo mande l ki objektif Larjantin pou 2026 la. Misye di, lòske w reprezante Larjantin, gen yon sèl objektif ke w dwe genyen, se ale obou. Nou vle retounen nan final, menm si nou konnen ke se pa pral yon bagay ki fasil, paske pral genyen dè ekip ki vle bat nou e pral genyen dè choz k ap jwe sur les détails, sur des détails. Men nou pral prè, se yon chemen k ap long. Defann on titre de champion du monde se yon santiman enkwayab, m santi yon imans fyète. Nou pral fè tout sa n konnen pou n ta kab konsève l, byen antandi pou n fè vibre anouvo pèp ajanten an, se sa misye li deklare. Yo te mande li ki souvni li, ki souvni ki te plis make l nan mondyal Qatar la. Misye di match kont Meksik la, lòske nou te bat 2-0, m ta di. Se la ke tout bagay te baskile. Nou kapab vrèman pale de moman chanyè la. Apati de la, nou te donk lanse, nou konprann ke avni nou te deja nan men nou. Se sa misye li menm li fè konnen. Si Ajantin genyen yon dezyèm tit youn aprè lòt, èske nou ka konsidere sa kòm meyè ekip nan istwa? Misye di ke nou t ap antre nan istwa, se sèten, dotan ke nou ranpòte 2 fwa Kopa Amerika nan tan k sot pase yo la yo. Ajantin, li gen yon peryòd dore nan dènyè ane sa yo. Nou espere ke bon rezilta yo ap vini e y ap kapab pouswiv pou pi gran bonè pèp la, se sa ke misye li fè konnen. Yo di se pral petèt dènyè koup du mond Messi. Kòman gwoup la viv bagay sa? Nou tout konsyan, misye di nou tout konsyan kont teni de laj li, men desizyon sa a se li menm ki genyen l nan men l. Mondyal sa a pral donk pou nou pral gen yon savè patikilyè, pa sèlman pou nou, pou koekipye l yo, men pou tout Ajanten e osi tout moun ki swiv nou e o kou de dènyè ane sa yo. Se meyè jwè tout de tou lè tan an, enfliyans ke li genyen an, li enòm, se sa ke misye deklare. N ap pale byen si de Julian Alvarez. Yo di an 2022, ou te yon jèn jwè ki te an plèn pwogresyon, jodi a tout moun konnen w. Èske ou gon avantaj de presyon sou zepòl ou nan moman w ap antre sou teren yo? Misye di pote mayo Ajantin nan se pote espwa pou tout on peyi. Nou konnen avèk ki ardè ke konpatriyòt nou yo ap viv pasyon sa a. Mwen reprezante tout moun ki ap soutni nou e mwen fyè de sa. Se on grand responsabilite, m aksèpte l avèk gran plezi kòm tout lòt koyekipye m yo. Yo di sou ki aspè teknik ou pwogrese depi 2022? Bon, misye di ke m pa panse ke stil mwen an li radikalman chanje. Mwen petèt amelyore sèten jès. Se sitou an tèm deksperyans ke mwen pwogrese. Epi, mayo sa a, li ba w yon enèji ki anraje, menm san ke w pa genyen, ou pa wè sa k pral vini an, ou pwogrese au fur et à mesure, se sa ke Julian Alvarez deklare nan entèvyou li t ap bay a fifa.com sou enpòtans li nan seleksyon Argentine de football la e enpòtans yon nèg tankou Lautaro Martinez, Lionel Messi epi kòman l wè seleksyon Argentine nan pour la Coupe du Monde de football. Medam, mesye, de tout fason, n ap tann puiske nan kèlke jou se pral kou danvwa Coupe du Monde la.